akize polisye yo, podyab. Yo ba yo inifòm, yo anpre yo di yo legal, epi pitit yo pa ka manje, kiyès k ap viktim? Polisye yo. Polisye si w wè mouri, e pa bandi k touye yo, se Martelly ki fout yon bal nan tèt ki touye yo. Tout polisye yo rache yo, e se Martelly ki rache yo avèk Ariel. Avèk Lamòt e nèg sa yo ki t ap dirije yo ki ba yo zam. Si se liv yo te ba ti mesye yo travay, polisye pa t ap viktim konsa. Nan sans sa m ap di ti mesye yo, leve men nou. Pa kraze malere ak malerèz avèk ti polisye ki sot nan menm geto avè nou yo. Ou konnen, si n gen pou n touye yon moun, e lè n rive devan kay minisyon anlè a, moun ki bare nou an, pase l a lenfinitif. Si n pral kay Ariel Henry, moun ki bare nou yo, e pa pitit pèp, kraze sa yo. Men, e ti polisye a inifòm yo, ba yo chans. Nou, ok, si w ta gon dènye mesaj pou mesye geto yo, se kisa l t ap ye menm? Dènye mesaj pou mesye geto yo, pouse, kenbe la, pa lage. Dayè si n lage la, si n pa tou delibere peyi a la, e talè blan ap vin la e nou k pral touye la. Fin delibere peyi a, remèt zam nan pasifikman, epi pou n gon lòt leta ki fò, mwen pa nan blòf, pou n gon lòt leta ki fò, apre sa, e atis nou ye mesye. E si gon prizon y ap pran, si gon pèn y ap peye, e leta k pral konnen, men afè pou n pral mouri an, pou Martelly ap fout tire sou moun nan, pa gen bagay konsa.